jwenn nou, men kounye a nèg la mete m nan mannèv. E jan m swaf sa la, si m ap fè pòz bay m, m pa mande m ka mouri nan lari a wi. Bon, pale m de ou non, sa w fè vin nan zòn nan la? Mèsi bokou. Ok, pa gen pwoblèm. Waw, w ap mache lontan la wi. Sa k pase? Bon, se yon zanmi m wi ki rete nan zòn nan la epi, bon, m pa konnen si se mache m mache twòp m santi kè m ap bat fò. Se yon zanmi mwen gen ki rete nan zòn nan epi m te deside vizite li jodi a. Bon, mwen pa te avèti li avrèdi. E mwen rive lakay li a, m frape m ap frape pòt la, m pa janm tande l. Mwen fè prèske inèdtan m ap frape m pa janm tande l. Kounye a la, m pa gen lechwa, m oblije retounen. Bon, avèk tout timidite, m oblije di fè m kado dipen sou paske m te vrèman, vrèman swaf. Ou konnen, se Ayisyen ak Ayisyen nou ye, men ou konnen moun pa konn moun, ou pa dwe kouri antre moun lakay ou, ou konprann? M konprann sa. Jis m fè li, men, paske ou pa janm konn demen. Antouka, mwen remèsye ou, mwen remèsye ou anpil pou sa, paske. Pa gen pwoblèm. Se pa tout moun ki mwen t ap kanpe ki t ap ban mwen l. Gen moun ki pa t ap menm kanpe menm. Ok. Alevwa pou l ta mennen l lakay li. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen. M pap tèlman rete non, m ap tou ale yon fwa. Paske kote m prale a, m gon bon ti distans e solèy la kòmanse cho, m oblije ale pou m ka mache pou m rive. Ebyen m oblije ale wi. Ou konnen, jan m di w la m prale lwen, m pral mache anpil pou m rive. Mwen remèsye w anpil, m espere yon lòt fwa nou rankontre ankò. Ebyen, tann fè yon ti tann la. Ebyen, ok. Ok. Eskize wi, m jis te fè yon deplase, jan m te di w la. Men m wè vizaj la transfòme yon lòt jan, sa k pase? Se pa transfòme m transfòme non. Se jis. Eskize wi, paske nòmalman mwen vini lakay ou se pou la premye fwa, se pa dwa mwen pou m ta poze w kesyon sou sa ke m wè lakay ou. Yon foto mwen wè lakay ou la, ou ka ban mwen yon ti kal eksplikasyon de foto sa silvouplè? Men gen plizyè, kiyès ladan yo? Foto kote ou menm avèk mesye a. Bon, malgre m pa konnen si se ou menm dirèkteman ki nan foto a, men. Mwen ansanm avè w. Sa k pase? Ou ka ban mwen yon ti kal eksplikasyon de foto sa, silvouplè? Men eksplikasyon pou kisa? Men si w vin lakay mwen, ou mande m yon sèvis, mwen rann ou li, m pa wè ki envestigasyon w ap mennen sou foto. Bon, m panse ke ou ka konprann sa mal, ou ka panse se yon envestigasyon ke m ap mennen vrèman, se pa envestigasyon, jis mwen ta renmen konnen plis de foto sa, paske m panse ou se inik moun ki ka ban m yon eksplikasyon tou. Paske se la. Men ou pa wè l yon ti jan biza. Kòman m pral ba w eksplikasyon de yon foto ki lakay mwen? Ou menm ou se yon etranje. Li pa posib non. De preferans, ke nou nan twòp pale anpil, prefere w ale. Paske m pa konnen egzakteman plan w. Mwen l t ap pi senp si w ta fè sa pou mwen. Se pa paske mwen gen yon plan, yon plan, tou senpleman foto a, mwen ta renmen gen eksplikasyon sou li. Wi, jan w di mwen m ale, mwen prale. Mwen prale, men foto a avan m ale, malgre se pa yon kowensidans mwen tonbe sou foto a, mwen ta renmen gen eksplikasyon sou foto a. M serye. Jan w di w la, m pa nan de twa pawòl prefere ou pran wout pòt la. So, m ap fè sa pou ki pi senp paske si m wè w nan lari, ou mande m yon sèvis, m arive la avè w lakay mwen, ou pa ka wè foto lakay mwen. Jiskaprezan, mwen remèsye w pou sèvis ke w te rann mwen an, mwen apresye sa. Men la sèl choz, mwen p ap ka deplase san ke w pa ban mwen eksplikasyon foto an. Ah, sa vle di lakay mwen ou vin ban m presyon ankò dèyè m? Non. Ou konn sa fè w fè sa? Paske m pran ka w trè byen. M ap pran, w ap pran wout pòt la. Si w pa pran wout pòt la, mwen m ap rele polis pou ou. Ann fè sa rapid, nou pa bezwen nan pale anpil. Fè sa. Ou pa twouve sa biza pou yon moun ta vini lakay ou premye jou epi pou yon foto pou l ap mande w eksplikasyon de foto a? Wi, m twouve l dwòl. Men, ou pa ka ban m presyon dèyè l ankò. Non, mwen pa ba w. Kòm fason ke w pale, m ap tande w kounye a. Ki kote w rekonèt mesye a? Kòman li rele? Mesye sa ki nan foto a, se te yon fwa pandan ke m te lakay mwen a manman m. Epi mwen t ap chèche yon bagay, epi mwen te tonbe sou foto sa. Men se te yon, pou mwen menm se te yon enkoni paske m pa t konnen moun nan epi mwen te rejwenn manman mwen epi mwen di manman mwen yon foto, kiyès moun ki nan foto sa? E se te premyè fwa li t ap pale m de papa m. E se lè sa l ap di m ke moun sa ki nan foto a se papa m. Malerezman mwen menm, mwen pa t gen chans rekonèt li. E jou sa, li te pale m tout bagay nèt de papa m. Epi se jodi a mwen vini la, mwen wè foto a la, mwen vrèman vrèman etone. Paske m di kòman foto a fè la. Byen antandi, yo te toujou konn di m konsa ke mwen gen yon sè, men mwen pa janm reve yon jou ke m ap rankontre a sè m nan. Paske nòmalman li pa rekonèt mwen, mwen pa rekonèt li. Sèl manman m ki te ka fè m rankontre avè l, manman m te mouri. E depi avan manman m te mouri, li te gentan demenaje, swa yon matant li ki al avè l yon lòt kote konsa, manman m pa t konnen ki bò l rete. Donk, sa fè ke mwen pa t janm gen chans pou m rekonèt sè m nan. E m panse ke se yon opòtinite pou mwen pandan ke m wè foto sa la a, se si ke petèt, m pa konnen, petèt ou menm ou gen dwa se bèlmè mwen, m pa konnen, se si ke w ap konnen sè m nan. E m panse ke ou se sèl moun ki ka fè m retwouve tras sè m nan. Bon, ok, m poze w ti kesyon. Kòman manman w rele? Jorane. Jorane. Men pa, e moun ou di ki papa w la, kòman li rele? Li rele Edouard. Li siyen Pierre. Pierre Edouard. Non fanmi w tout se Pierre? Wi. Manman w rele Jorane? Wi. Men, ou manman w, ok, li te gentan mouri avan papa w? Non, papa m te mouri avan, paske mwen sonje manman m t ap eksplike mwen yon istwa. Mennen l lopital epi se la li te fè yon aksidan epi, bon, li pa t gen chans rive ankò. M tande tout sa w di an, m eseye konprann. Bon, petèt ou ka mache sou fanmi w, ou ka pa konnen li, m ka konprann sa, paske mesye sa, se pa mari m li ye, se papa m li ye. Ya. Nòmalman, si w di sa ke m di an, ou konnen istwa sa, pa gen yon sòti de la. Non, non. Paske mwen m pa t la. Lè m vin vini, li mouri nan aksidan an, ou konprann. Se mwen ki fè antèman tou sa. Se mwen ki t an chaje de tout bagay sa yo. Men m pa t janm te konnen si l te gen lòt pitit. Ou konprann? M pa t konn sa. La m pa ka di w si l te di m sa avan ke l te mouri, la omwen m kapab di w wi, men l pa t janm te konn pale de sa. Ni non sa w site ki rele Joane ki manman w lan tou. Bon, petèt sa ka rive ou te gen dwa, li poko te rive nan pozisyon pou l te alèz ansanm avè w pou l te di w sa k ap pase paske nòmalman se pa tout, nou konnen gason se pa tout bagay k ap pase li gentan kouri di w konsa menm si se pitit li. M jis ap toujou chèche yon bon moman pou l di w li, li p ap jis rete konsa yon bon maten, briskman l lage pawòl la nan fas la epi. Bon. Waw, non franchman, m pa kwè gen manti nan sa paske se pou la premyè fwa ke m fè sa nan vi m. Menm lè pafwa bagay yo difisil pou mwen, mwen kanpe yon moun nan lari pou m, swa pou mwen mande l yon jan de sèvis konsa, se pou la premyè fwa. Ni mwen menm tou, m se yon moun de tanperaman, mwen trè dwòl de tanperaman. Se paske m renmen konprann moun, ou konprann? Petèt, m pa konn sa k atire m paske m pa janm konn mennen moun lakay mwen. Ou konprann? Jis fason ke w te fè l lan, m te oblije pale konsa avè w. Ou konprann? Paske n ap viv nan yon tan ki vrèman danje. Paske pa gen anyen ki di m èske se pa voye yo voye w. Non, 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 non. Mwen santi, mwen depi lè ke m rankontre ansanm avè w la, mwen santi gen yon kouran ki pase nan mwen menm. M vrèman, se yon bagay ke m vrèman pa konprann. M santi gen yon efè k fèt nan mwen menm depi lè ke m rankontre w la. E se inik rezon tou ki fè m te kanpe w, paske se pa yon bagay ke m janm, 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 janm fè. Menm lè ke m te gen nesesite a, vrèman, se pa yon bagay ke m fè. E sa fè m santi ke gen 90 pousan chans pou mwen ansanm avè w pou nou se fanmi, se ke. À vrai dire, bon, n ap mennen dè ankèt. Mwen menm pèsonèlman, m ap mennen dè ankèt sou sa. Ou konprann? Mwen oblije ale, m panse ke nou pale anpil. Se kòman non an? Kòman mwen rele ankò? Mwen rele Kapwa. Kapwa, ok. E ou menm, kòman ou rele? Mwen se Nati. Nati. Ok, non fanmi an se Pierre. Ebyen, men sa n ap fè ki pi senp, ou konprann? Paske nou ka fè echanj nimewo. Wi, nou kapab. Ou konprann? W ap rele mwen, m ap envite w dimanch pou w kapab vin dine ansanm avèk mwen. Konsa, youn ap konprann lòt, n ap plis abitye, ou konprann, n ap pale plis. Ok. E ou ka mete nimewo an pou mwen? Ok, pa gen pwoblèm. W ap rele mwen, epi tou m ap save nimewo pa w la, ok? Ok. Nou pa gen pwoblèm. M ap tann ou dimanch si Dye vle. Nou pa rete plis non. Pa gen pwoblèm. Mwen byen kontan nou fè ti pale an. Se pi bèl rankont mwen te ka fè pou mwen. Pa gen pwoblèm. Pou ane sa paske m pa espere ke m ap fè yon lòt rankont k ap pi bon pase sa ankò paske m santi m sou chimen pou m retwouve klas sè mwen an. Se ebyen. Ebyen ok cheri na pale plis. Ebyen na pale wi ok. Waw Men yon bagay m pa fin konprann, m santi m konfuz nan sa l di m nan. Paske efektivman m pa ka di ti eleman tout bagay paske m pa konnen l. Men vrèman vre Joane nan, papa m te konn pale de Joane. Li konn di m li gon pitit gason. M pa ka pote boure sou li konsa paske m pa konnen li. Paske lè w pa konn yon moun, ou oblije pridan. M ap swiv li toujou. Kòm m envite l vin la, m ap swiv, m ap pran pawòl li, m ap chache konnen de li menm. Si se ta li menm, paske papa m te esplike m de pitit sa a. Li te pale de Joane. Mete ti rad sou mwen, paske istwa sa twòp pou mwen. Sa m fè a bon wi. Bon bagay. Jodi a men pase yon move jounen, m pa konn se paske m gen nenpòt 5 mwa depi m pa travay la men pase yon move jounen men. M annik fè yon ti travay m tonbe ap swe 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 san rete men. Shit! Bon ou t ap swe a menn, te redi anpil? E pa redi non men, ou konnen ou chita nan kay, w ap manje san fè anyen bagay men. Nenpòt lè, nenpòt ti mache ou mache ou bouke men. Ok, ok. Ta wè kòman zye m wouj la man. Shit. Ah, sa pa anyen non. Ou menm, mwen m manke, m manke toufe m. Ou wè sa k bèl la? Yo mete m travay nan solèy mesye. E m pa t gen dlo pou m bwè. M swaf dlo menn, m tèlman swaf dlo. E mande m mande chèf travay la ban m al pran yon ti dlo nan dlo kèk nèg te pote anba. M prèske toufe, souf mwen wo, tout kò m ap kraze, tout kò m ap fè m mal. Bon, e rapid m ap fè la, m rantre lakay mwen, m al benyen m kouche wi. Tèlman m pa byen. Bon bagay menm. Ey, an palan de sa, Dave, jan m konnen w jèn jan menn, genlè ou toujou ap koze a ti fanm nan, ou poko janm ka wè ti fanm sa menn. Bon, bagay sa enterese w. Bon, ou menm de ou wè m e bò fanm, bò fanm nan w ap pale, papa. Gade yon nèg, trip ou bezwen trip sou mwen toujou menn. Tèt chaje. E pa sa menn. Monchè, fò m, pou m byen di w, fòk mwen bon nan fanm nan, m prèske bon. M prèske bon nan fanm nan. Malgre bagay yo difisil, ou konnen manzè se yon ti fanm andeyò li ye, li di anpil. Li di anpil, men m ap degaje m la pou m wè kisa m te ka fè. Bon, jan w di w jènjan frè menn, jan w di w jènjan epi ou kite fanm sa fè w konsa menn. Ou pa konn fanm andeyò yo di anpil menn. Fanm andeyò yo. Ah, pa yon kesyon de fanm andeyò monchè, ki bagay fanm andeyò sa? Tout fanm se menm fanm yo ye menn. Ki bagay fanm andeyò sa w pale a? Pafwa e jan ou prezante devan moun nan menn. Paske jan ou prezante devan moun nan frè m, l ap toujou fè w fè grimas, fè w pran tan avan l reponn ou. Pafwa fi a ka renmen w epi li ap fè w pran tan, men jan ou prezante a menn. Paske dirèkteman, dirèkteman jan bagay la ye a, fò w met may ou deyò. Ou pa ka chita jènjan nan bouch sèlman non zanmi. M wè sa w di a, men nan jou yo la, w a tande nouvèl. Men ou menm, sa avantaj la, e fanm andeyò renmen menm. Kòman sa? Bon, si e li mwen k nan gou m, sa misye ap di la? Si e fanm andeyò ak nan gou m, frè. Fanm andeyò, papa, yo pa ba w bil non, menn. Fanm yo pa ba w bil non, frè. Lè w pale de andeyò, e pa sa ke leve. Ah, e bil la w pè. E bil la w pè. M pa di w m pè bil la, men sof m di w konsa fanm andeyò pa ba w bil, menn. Ah, bon. Ou pa met, ou pa bay fanm nan grèf, ou pa ba l twòp krèm, hein. Bagay sa yo, fanm yo pa bezwen yo, fanm andeyò pa bezwen yo, papa. Monchè, pito tout nèg te tankou m, menn, yo te al chèche yon ti fanm andeyò, yo te rete la, se pou bil. Pa gat sou mwen nou menm. Bann mawozo, pa gat sou mwen. Ey, sa w di a, sa w di a m pa fin renmen l non men. A vle di paske w pap ba l krèm, ou pap ba l deyodoran, ou pap ba l pafen. A vle di li pa met bagay sa yo. Non mesye, ti fanm senp m gen nan men, senp. Senp, trè senp. Trè senp. Piu! An poutèt sa menn. Trè senp, trè senp. Yon ti fanm trè senp. Si fanm, men, pa kite fanm nan tande pawòl sa nan bouch ou menn. Paske l ap vin pran w, l ap vin reyalize ou pa pran l pou anyen tou. Kòman pou yon fanm fè pa met pafen, pa met deyodoran, pa met krèm. Sa m di misye la? Oh, ou di l pap ba w bil. Mwen m ap pale w krèm douko wi menn. Krèm douko, fanm k ap dekale po yo. E de sa m ap pale w menn. Gen pafen dekale po tou? Avè vye fo cheve medam yo ap met deyò. E de sa m ap pale w. Gen pafen dekale po tou? Sa fè m ri. Non, gen lè gen pafen dekale po tou. Depi w wè m ou menm fò w trip sou mwen. Monchè bay vag a bagay sa tande. Depi misye wè m fò l trip sou mwen. Bay vag a bagay sa. Oh, madan patnè m. Sa k ap fèt la? Waw. Ki wè w pral bèl konsa? Kòm toujou, jan m konn vin pale. Yes, patnè m lan gen rezon vle m. Ti kòm isit la soti, isit la soti. Oh! Ou panse si misye ta wè w bèl konsa, li t ap fè kadejak sou ou nan lari a? Tèt chaje. Waw, m vrèman kontan wè w. Ki bò w ap rive la? M ap rive pi devan. Pi devan? Aprè pi devan ou p ap fè lòt wout ankò? Non, wè sa m retounen lakay mwen. Ebyen oke. N ap pale. Kote misye ye? Telefòn sa ap sone li pa ka pran telefòn nan. Mesye, ou konn kijan bagay yo ye deja, e se pasyans li ye. Pandan mwen ap pale avè nou la mesye, mwen gon apèl wi. Talè, tann mwen. Pa di m e fanm nan k rele w non. Ah monchè, sa w gen ou twò cho papa. Fanm nan konn pèdi tan, fanm nan pa konn pèdi tan rele misye monchè. Alo, alo. Yo, Dave, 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 Dave. Tande non, banm di w menn. Fanm lan m wè frè. Wi, wi patnè m. Kisa? Ou wè fanm nan menn? Ki kote? Ou wè ti plas pa dèyè kote nou konn al jwe, nou konn al gade basket la? Se la m wè fanm lan prale. Kibò w ye la frè? Degaje w nenpòt sa w t ap fè a, vin sène fanm lan la menn. Paske m pa ka tann pou pran fanm sa frè. Ya, m wè fanm lan ap pase la menn. Li di m. Ok, ok, m ap vini, m ap vini, m ap vini kounya. Si w pa twò lwen an, kouri vin dekoupe manzè anba, w ap jwenn ansanm avè l. Paske jodi a m ta renmen w pran fanm lan wi menn. Ya degaje w, degaje w, paske w wè la kote m ye la menn. E nan studio m prale la menn, m pral fè cheve, m pral fè bab mwen bagay paske m pral rankontre ansanm avèk zanmi manzè a menn, nou pral byen pase frè. Degaje w jan w konnen, jan w konnen, mete jènjan sou ou menn, fout pou pran fanm lan menn, pou nou ta tou fè ekip la ansanm frè. Ebyen ok, m pap kenbe w anpil frè. Degaje w, degaje w, deplase yon fra frè, kòm ou di m. Oh yeah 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 Ok baz mwen. Wè mesye pandan nou ap pale la ma ba nou sa sa ki pase ma ba nou sa ki pase pandan nou ap pale la ou wè tout nou ap tout sou mwen map ba nou sa ki pase men mesye Kot fanmi w al la? Nan wè talè wi wi frèm. Men al degaje w non frè. Mache mawozo a. Sa di anpil menn. Yo, sa w pa ye, fanm nan pap reponn misye renmen non. Depi lè misye te fè sa l te fè a. Li pran fanm nan pou fanm andeyò. Pandansetan fanm nan gen tout lespri l nan bra l. Baz, fanm nan eklere monchè. Fanm nan eklere menn. Mwen menm e pas wè, mwen m gen tout teknik m te ka rive sou fanm nan. E mwen k pap rive sou li. Parèy misye m ap kite l fè jwif menn. E m te ka ba l tout teknik pou l pran fanm nan tou wi menn. Ah misye yo tout kote w pase.